lòt jan tou. Paske m tande ou gen pi bèl fanm nan blòk la w ap di sa. M gen, ou pa konnen nan mason m ye, m gen pi bèl fanm nan blòk la. Bon, ou pa ta pale. Bon, m konnen w monchè. M konnen ou monchè. M konnen ou. Ah, ban m youn men. Bon, ta bon, bon, ta bon, ta bon, ta bon, bon, bon. La mal non men. Salut bèl timoun. Bonswa. Bonswa, kòman w ye? Anfòm? Trè byen, gras a Dye. Eskize m wi si m deranje w. Bon, m pa konn si foto ta prale a sou prese la sa. But mwen ap vini la cheri, so ou vrèman atire m. Ou vrèman atire m anpil. Vrèman? Wi, ou atire m anpil cheri. So, avan m kòmanse, avan m di sa m ap di a, kòman w ye? Sandy. E ou? Sandy, bon, non pa m se, non pa m se, se Solo. E, so, kòmsi depi m wè yon bagay, m pa kòmsi bezwen nan telefòn pou m ap di moun nan pou m voye mesaj sou yon bagay, bagay sa, yon bagay. E, bon, m ap vini la cheri, ou vrèman atire m. So, m t ap pale ansanm ak zanmi m nan la, m annik wè w, e sa fè m demake yon fason m ka fè yon ti pale ansanm avè w. Ok? E, so, e m pa konn si sa kòmsi, si sa kòmsi deranje w, si m esplike w enpe de mwen menm. Non. Ok. E, pero m t ale, m t al Brezil. M fè 3 zan Brezil. E m konn ale nan foutbòl, bagay sa yo. Bagay, epi nan mache nan foutbòl, m te vin rekonèt jwè Brezil yo te rele Kaka. M panse w konn Kaka, wi. Ok, so, m rekonèt misye. Epi m konn ap pale avèk misye, m di misye m se yon Ayisyen, bagay sa yo pou kòmsi fason m. E misye stil nou te zanmi, bagay sa yo. Men misye kòmsi gen yon pafen l renmen mete cheri. Misye gen yon pafen l renmen mete. M pa konn si chak moun gen pafen pa yo. Pero, cheri, w annik kanpe, m kanpe w la cheri, so, bon, bon, m pa ba w manti m gen sant kaka. Oh! Sa w gen la? Kaka wi cheri. Jan m t ap pale w la, sant kaka w genyen. Kòman sa? Wi sant kaka ap bat mwen la cheri. Sa vle di w gen sant kaka. Oh! Apa se sant la e sa nou kanpe pou nou fè. Kaka. Kolòn ou mèt ann ale kolòn. Kolòn.